Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade e tande videyo sa. Ti kozri avèk nou. Pou nou fon ti pale jodi dimanch lan, n ap pale de fineray prezidan Jovenel Moïse la. Nan fineray Jovenel Moïse la, gen 3 ak ki poze ki make memwa rezo sosyo yo. 3 ak ki poze ki make memwa rezo sosyo yo. Premye ak ki poze pandan ke n ap fè analiz la, ann mete nou dakò. Premye ak ki poze, se yon ak de doulè. Kote gen anpil moun k ap kriye. Gen anpil moun ki nan lapenn. Gen anpil moun k ap soufri. Gen anpil moun ki santi ke yo endinye de sa k fèt la. Moun PHTK, moun Pitit Desalin, tout moun nèt, keswa kouch sosyal ke w ye nan popilasyon ayisyèn nan, ou santi ke ou frape pa evedman sa a, pa fè sa a. Mwen gen lenpresyon, menm l'auteur de l'assassinat de Jovenel Moïse, menm chèf ki responsab asasina sa a, li gon kè ki touche l aprè l fin fè sa. Menm mesenè yo kote yo ye a, yo santi ke yo touche tou. Sa k fè m di sa, se paske mwen gade, m ale odela pou m wè. Gen moun ki pa fè pati Jovenel, men sa trakase yo. Gen moun ki pa renmen Jovenel, men ki sa trakase yo pa rapò avèk jan sa prezante. Pa rapò avèk kote Jovenel t ap viv la, li pa t ap viv nan yon milye ki te renmen n tout bon vre. Poukisa? Jovenel asasine, pa gen yon moun ki pran bal nan moun ki t ap siveye l, ki t ap ba l sekirite. Rezo sosyo yo revele, avan Jovenel bay dènyè soupi l, li rele yon moun vin pote l sekou. Menm si l ta rele de palè nasyonal, De palè nasyonal a Pelerin 5, ou pa ka pran plis ke 15 minit. Nou mete l de 7, 10, 12 minit. Paske l nan nwit p ap gen blokis. Se pran bakòp, anvayi lakay prezidan. Sekirite l yo pa pran yon katouch. Sa vle di, menm jan pitit gason Jovenel la di, papa l se te yon moun ki te chaje ak lanmou, ki te trè sensè, ki te renmen tout moun ki alantou l yo, men papa l t ap viv pami trèt. Li di yon bagay ki touchan, ki fò, kote l di, Je papa l fèmen, men zye popilasyon an ouvè. Sa vle di kisa? Papa l t ap mennen yon konba pou ou menm tèt grenn, ou menm ki tèt grenn kapab gen yon valè, pou yo kapab prezante nèg tèt grenn sa a, li se yon milyadè, li se yon milyonè. Men, pa t gen moun ki te bay valè a sa a. Men se lè ke yo pral wè moun ki met men ansanm, ki peye des mèsenè, des assassins, des voyous, vin asasinen prezidan an, se moun ki gen fòtin ekonomik. Men moun ki gen fòtin ekonomik sa yo, se pa moun tèt grenn menm jan avè m, avè w ke yo ye. Malgre yo gen de tchoul yo, de tchoul sistèm yo a, ki se tèt grenn menm jan avè nou, lè n pran le ka de Mèt André Michel ki di l se avoka pèp la, men reyaksyon misye, pawòl li yo, misye se tchoul yo l ye, paske tout tan l nan rankont avè yo nan Rancho. Ebyen jodi a, zye popilasyon an ouvè menm jan ke zye Jovenel fèmen. Popilasyon an konn kiyès ki renmen nou. Jodi a nou idantifye vrè èlmi nou yo. Pran desten nou an men. Aji avèk sajès e konpreyansyon. Pa kraze, pa brize, men itilize teknik pou n retire nèg sa yo. Menm jan ke Jean Bertrand Aristide te di, tout moun ki soti lòt kote, ki vin fè kriminalite nan peyi a, ki vin tiye moun nan peyi a, bay tè a blanch. Ann itilize teknik sa a pou moun sa yo ka bay tè a blanch. Premye akt ki poze nan fineray Jovenel la se anpil doulè, anpil tristès, anpil dlo nan zye. Dezyèm akt ki poze, se yon jèn gason ki kanpe ki di, nan mitan yon seri de diplomat, nèg po wouj, paske li tande, zòrèy li ba li, moun ki asasinen Jovenel la, se son dè po wouj. Nèg cheve swa. Li tande sa. Epi li wè yon seri de cheve swa ki, kòman dirè, ki sou lotèl la. Li kanpe, li pran lapawòl. Li di, yon prezidan p ap asasinen nan Amerik la pou Ameriken pa konnen. Li kanpe pou l di nèg yo, go out. Soti kò la, e ou trèt, ou fizye prezidan, an menm tan li di yon mo. Asolos. Je sais pas. Sa se dezyèm akt ki poze, kote gen anpil moun ki te an tristès, men ki te gen yon ti souri vin sou lèv yo. De sitwayen sa a ke m felisite l pou kouraj li. Twazyèm akt ki pral poze. Nou pral wè le reprezantan du parti politique Pitit Dessalines, à savoir de Moïse Jean Charles, ki al chèche yon sourire lakay l'ex première dame de la République, à savoir de Martine Moïse. E se youn nan opozan contre le gouvernement de Jovenel Moïse. Cela vle di quelque chose. Ti Mòy te opoze contre la politique en soi, men l pa t opoze kont la personne en soi. Li pa t kont Jovenel, men li te kont politik Jovenel la. Wi. M dakò ak Ti Mòy ki poze akt sa a, s on akt valab, total, kapital. Nan panse w, kisa Ti Mòy t al di Moyiz Martine? Pa vin di m l al di l nan zòrèy, Martine, ou pa bezwen chanje non Moyiz la. Ann konsève non sa a. Pa di m sa l al di l lan ki fè Martine ri an. Kite nan kòmantè kisa l te di. M bay 3 akt ki te poze nan antèman sa a. Gen lòt ti akt ki poze, wi ki make listwa. Pa egzanp, yon dam ki pèdi yon telefòn k ap kriye. Li kriye pou telefòn nan ki pèdi an. Ok? Epi, lavèy fineray la, avan fineray la, w ap wè ke popilasyon te kanpe pou yo te kapab kenbe Léon Charles. Kòm kwa li konplis nan asasine Jovenel Moïse. Paske lè Jovenel te rele otorite lapolis lan, kiyès ki te vini? Konbyen tan ou te pran pou yo te vini jwenn li? Ok. Sa an kesyon. Antouka popilasyon an, je nou ouvri jodi an. Nou idantifye vrè èlmi nou yo. Moun ki pa vle peyi yo avanse. Moun ki pa vle peyi a ale vè lavan. Moun ki ta vle mwen menm, ou menm pou n chita la aletranje, travay pou blan, pase mizè pou blan. Ò poutan, lakay nou gen richès k ap gaspiye agogo. Nou gen bon mab lakay nou. Nou gen bon ajil lakay nou. Nou gen bon min gaz lakay nou. Nou gen lò ki anba tè a lakay nou. Nou pa ka esplwate l. Paske nou gen yon pakèt oligachi kowonpi ki pran peyi a an otaj, men ki pa vle peyi a libere. Nou konn kiyès ki vrè ènmi nou. Ameriken konnen bagay la. E nou gen moun ki ta vle ede nou, men yo kanpe kòm yon opozan yo pa vle. Je popilasyon an klè. Jodi a, se popilasyon an pou idantifye kiyès ki pou ede l ak kiyès ki pa pou ede l. Dakò? Se toujou zanmi w frè w, lòm ki renmen w anpil la. Kenbe fèm. Ayiti gen pou l delivre. Dakò? Yon jou kou jodi an, n a rankontre nan yon nouvèl Ayiti. Nan yon lòt Ayiti. Yon Ayiti ki mwen menm, ou menm, li menm, nou tout reve de mesye. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Se toujou mwen menm, zanmi w lan, Christophe Jean Paul. Tchaw tchaw.